Let the poor man say, I am rich in him. And let the lost man say, I am found in him. Let the river flow. Sa n ap fè ke glwa w kapab manifeste, non sèlman aswè a, men pou tout jou nan lavi nou, o non de Jezikri. Mezanmi, aswè a, sa nou genyen pou nou pote, se yon tit ki genyen pou gen yon rezon pou chak sezon. Gen yon rezon pou chak sezon. Paske nou menm nou se pitit Bondye. Si gen yon sezon nan lavi nou k ap toumante nou, gen yon rezon pou li. Nan Lik chapitre 8, vèsè 22, 25, Sè Ruth, li pou nou. M ap fè lekti sa a. Kòmanse nan vèsè 22. Oh, 22. Mwen gen 24. Kòmanse nan vèsè 22 pou nou ka konprann kisa pawòl la vrèman ap esplike nou. M ka li li tou. Li di, Bondye te monte yon bak avèk disip li yo. Lè l monte, li di yo, An nou pase lòt bò a. Yo te konn kote yo prale, pa vre? Li di, An nou pase lòt bò a. Sa vle di gen anpil bò. Nou ka nan yon bò jodi a, demen maten nou nan yon lòt bò. Nou ka nan sezon sa a jodi a, demen gon lòt sezon. Men kòm nou se pitit Bondye, nou ka ni la, ni la, paske li nan mitan nou. Bondye di, yo ale nan sou wout, sou lanmè a. Pandan y ap navige, dòmi pran Jezi. Se yon imen li ye tou. Pa vre? Dòmi pran li, yon toubiyon vini. Toubiyon an vini sou yo. Disip yo ap tranble. Yo santi yo an peril. Yo apwoche, yo reveye Jezi, yo di, Jezi, tanpri, delivre nou. Ok, vèsè 24 lan di, Yo pwoche bò kote Jezi, yo souke l, yo di li, Mèt, Mèt, se mouri n ap mouri, wi! Jezi leve e li pale byen fò avèk lanmè, avèk van lanmè yo. Epi tout bagay kalme. Tout bagay vin byen trankil. Alelouya. Yon gwo kalm fèt. Vèsè 25. Amèn. Epi Jezi di yo, Kote konfyans nou ye? Men yo te pè, yo te sezi. Yo t ap di youn a lòt konsa, Ki moun li ye menm? Li kòmande menm van ak lanmè, yo obeyi li. Amèn. Ki moun li ye? Nan ki sezon li ye jodi a? Sezon an ap pase. Paske sezon an yo pa chita non. Lè m te Kanada te gen 4 sezon. Nou nan prentan, yon lòt moman nou nan ete, yon lòt moman nan otòn, lè ivè a vini menm se tranble. Men nan tout sezon an yo Bondye te avèk nou. M sonje lè nou vwayaje n ale Ouganda kote pitit fi m ap travay, gen 2 sezon. Yon sezon dry, sèch, yon sezon lapli. Se konsa yo menm yo genyen. Nan sezon lavi nou, nou travèse sezon ak sezon. Men, nou se pitit Bondye. Nan tout sezon an yo, Bondye kanpe la avèk nou. Keseswa moun ki vle wè nou, keseswa yo pa vle wè nou, Letènèl nou an ap pran swen nou. Salomon di gen yon tan pou tout bagay. Gon tan pou tout choz sou le syèl. Bondye kreye le syèl, li kreye lè sezon. Bondye dirije lavi pitit li. Tout sezon an yo, se pou Bondye yo ye. Alò, si yon moun ta deside li vle sezon sa a se pou li, se li k konn afè l. Men Bondye kreyatè nou an kreye tout bagay. Tout bagay nan men li. Nan kapasite pa nou antank imen, nou kontwole tan. Nou di, sa a se yon sezon, sa a se Krismas, sa a se lè la, nou pral fè sa a jodi a, n ap fè sa a demen, sa a se 12 an, nou gen, men m gen 47 an m marye avèk jenn ti gason ou wè la a. 47 an. Nou konnen prèske 50 an. Sa te se sezon pa nou. Pa gen yon jou nan lavi nou Bondye kite nou pou kont nou. Bondye nou an se yon gran Bondye. Nan kapasite pa nou, nou kontwole bagay la yo, nou di bon sezon sa ane nou pral pentire kay la nan ete, nou pral fè sesi, nou pral fè sela. Bondye li menm, li kontwole l nan yon lòt sans. Paske se li kreye le syèl e la tè. Li pa kontwole l jan nou panse a. Bondye konte tan li kouwè etènite. Li konte l le pase, le prezan, le futur, li mete l nan letènite. Paske li di nan 2 Pyè 3, 8, yon 1000 an se yon jou pou Bondye. Kisa nou ye pou n ap poze Bondye kesyon? Kisa nou ye pou nou pa kwè nan Bondye? Paske lè Jòb te poze kesyon, Bondye kesyon, li te di Bondye, Poukisa? Nou konn kisa l te reponn? Kote w te ye lè m t ap fè fondans, lè m t ap fonde lemonn? Kote w te ye? Kouman w fè ou vin poze m kesyon mwen menm ki Dye kreyatè? Sa fè 12 an m ap bat yon klinik pou de moun ke m konnen k ap tann nou pou ede yo, yo pa janm al kay doktè, yo pa gen lavi, yo pa gen manje, yo pa genyen bagay pou, lè m ale m ba yo de twa grenn pilil pou tansyon, apre sa m vire do m m ale. M di fò m ba yo yon klinik. M bati yon klinik 12 an avèk moun ki ede, moun ki bay, nou bati l. Jiskaprezan l poko ka ouvri. Mwen menm m ap poze kesyon, m di Senyè poukisa? Poukisa m pa ka pran avyon pou m ouvri klinik, se enfimyè m ye, pou m ta ede moun sa yo ki nan bezwen? Bondye gen rezon l. Bondye gen rezon l. E rezon sa a, li pa bezwen m pou klinik lan ouvè. Li bezwen m pou m travay pou m fè klinik lan. Li te ban m yon sezon pou m fè l. Kounye a se tan pa li. Èske m pi cho pase Bondye? Non! M di Senyè ke volonte w fèt. Gade Jòb, kwè nou t ap pale talè a. Jòb te gen pitit, li te gen byen, li te gen richès. Hein? Jòb pèdi tout bagay nan yon sèl jou. Hein? Li poze Bondye kesyon, Bondye te mande l kote w te ye. Gade sezon Danyèl. Danyèl se te yon jèn gason 16 an ki te sot Babilòn, Babilòn pran li, yo retire li, yo mete li nan Babilòn avèk 3 zanmi l, yo pase kont mizè yo, men se te yon gason ki renmen Bondye. Nan tout sezon, yo te pase mizè, yo te mete yo nan twou avèk lyon, yo mete yo nan founèz. Bondye te la. Nou sonje lè yo te mete yo nan founèz la? He! Wa a te vini, l di, al gade yo, kounye a yo dwe tounen sann. Lè l gade, l wè kat moun anndan an. Ey! Kat moun! Li di, men poko. Moun nou, de twa nou te mete. Men m wè yon moun k ap mache avè yo. Letènèl nou an gran. Mezanmi, se yon Bondye detènite an etènite. Daniel te pran pawòl la, l te di, Béni soit le nom de Dieu d'éternité en éternité. À lui appartiennent la sagesse et la force. C'est lui qui change les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit les rois. Tout moun ki panse yo se prens yo. Qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Èske w santi ou gen plis sajès ke Bondye? Èske w santi w se yon wa? Kiyès ki te kreye w? Kote w soti? Ou panse se prens ou ye, ou panse se wa ou ye, ou ka fè tout bagay, ou ka fè pitit Bondye soufri? Ruth, an nou li nan Actes des Apôtres. An nou wè sa Bondye di nou. Travay 17, vèsè 25, 28. Se li menm ki bay moun lavi, posibilite pou yo respire ak tout sa yo bezwen pou yo viv. Li pa bezwen èd nan men pèsonn. Li gen tout sa li bezwen. 26. Bondye te kreye you sèl moun, epi avèk moun sa a, li vin fè tout moun nèt ki sou tè a. Kèlkeswa kote ou ap viv, li deside davans ki kote ak nan ki epòk ou pral genyen pou w viv. Alelouya! Vèsè 27 di, kontinye. Bondye te vle moun chache li, epi nan chache l konsa, toupatou, yo ta bezwen li. Men, Bondye pa lwen nou, li avèk nou, li pwòch nou. Vèsè 28 di, Paske se nan li nou kapab viv. Kapasite pou nou fè sa nou bezwen fè. Epitou, pou nou sa nou ye. Se sa wi, youn nan pwòp pwofèt ou yo te di, Nou tout, se nan li nou sòti. Amen. Ki kote nou sòti? Ki konbyen ras ki genyen? Nou tout se pitit Bondye. Kèlkeswa koulè nou, kèlkeswa lajan nou genyen, kèlkeswa kiyès nou ye, nou se pitit Bondye. Pa kite moun bese nou. Pa kite moun fouye nou anba pye yo. Monte tèt nou. Konn kiyès nou ye. Nou se pitit wa. Bondye se yon Dye de delivrans. Bondye ka delivre tout pitit li yo ki kwè nan li. Te gen yon sezon nan lavi m ki te di. M te gen yon bon tan. M rive sot nan Kanada, m rive Ayiti, nou pral ouvri yon biznis. Tout bagay byen. Nou te fè 2 timoun, 2 zèdtan apre, avan m akouche, m find out ke se 2 pitit ki nan vant mwen. Nou fè ti marasa yo, yo te piti. N ap viv ti lavi nou. Mari m al fè 2 travay, m chita lan kay ap bay timoun tete. M fenk gradye kòm enfimyè. Nou deside n ap pral ann Ayiti. Nou rive ann Ayiti, yon sak nan do m, yon timoun la, yon timoun la, yon valiz kouch, yon valiz bibwon, lòt la yo, n ap, nou debake. Mari m rete Kanada toujou. Lè nou te rive, Bondye te ouvri pòt. Papa li te ban nou mwayen pou nou kòmanse yon biznis. Nou ouvri yon makèt nan Dèlma 28. Nou kòmanse lavi. Nou bati yon kay. Bèl bagay. Answit, 3 zan apre, m pral pote yon lòt timoun. Tout fi toujou renmen pitit fi. M te fè 2 ti gason, kounye a m te bezwen pitit fi. E papa a te di se yon sèl pitit li vle, men Bondye ba l 2 yon sèl kou. Antouka, Bondye ban nou yon pitit fi. Manman m sot Kanada, li di kòm mwen te bezwen, m te toujou ede w ak timoun, ban m vin ede w ak ti pitit sa. Manmzèl vini, bèl fanm vini, nou te, m te ap travay, m pa t bezwen travay, but m t ale nan Dikini kòm asistant nurse enfimyè, bagay, li di fò m bwòdè wi, se la w ap travay. Li pase yon mwa avè m. Chèlbè! Jou pou l retounen Kanada, l ap montre m kouman m fè egzèsis pou vant mwen vin plat, bagay. Bèl ti tan. Jou pou l ale a, m jwenn li mouri. Nan twalèt, m leve maten, 56 an, manman m fè yon heart attack. Se te yon sezon ki te di. Satan te kwè m t ap dòmi, li pote kòd pou l mare mwen. Non Satan, non Satan, Ba li, sè. Se priye m t ap priye. Fò nou fèt atansyon. Satan toujou dèyè pitit Bondye. Lè manman m mouri, m kite kay la. M kite kay la. M di m p ap ret nan tonbo a. M kouri kay papa li. M ret la 3 mwa. M pa kab al lakay mwen. Mwen pè! Mwen krenn! Tout moun ap mande kilè w ap retounen lakay ou. M pa t gen kouraj la. Pitit Bondye wi. M pa t gen kouraj la. M santi m pa gen kouraj pou m te. Mari sa a ou wè la a, sa a se yon don Bondye ban mwen. Li pran m, li mete m nan yon machin, li di, an nou pase nan katye a jodi a. Se sa k fè m di nou, pa al foure kò n nan moun ki pa konn Bondye. Si se te yon lòt moun, li t ap di m, al la a non. Mete boutèy sa a la a non. Nou priye. Li di, an nou pran wout la, an nou pase devan kay la. Premye mwa a, se sa m fè. Dezyèm mwa a, m di, an nou stope devan kay la. Nou stope. Sou 3 mwa, tout bòn mwen yo gentan ale. Nou rekòmanse. Nou antre. M chita nan kay. Men lè nan nwit lan vini, mezanmi, Satan di, m la toujou wi. Chat! Nou pa konn tande chat nan nwit? Chat ap rele. Timoun nan kò w, medam yo gen chanm pa yo, yo kite m pou kont mwen. Mari m ap travay jiska nevè diswa, m pou kont mwen anndan kay la m ap tranble. Mezanmi bagay la te di. Sa se te yon sezon ki te di. Ou poze tèt ou kesyon, ou mande Bondye poukisa. Priye ou priye, ou kontinye priye. Yon jou swa, lè m te santi nou pa t kapab ankò, m pa menm konn kouman m ap bat do pitit la pou m fè l rann gaz. Se kou m ap ba li wi. Mari m pap li pran pitit la, l di sa sifi. Sa sifi! Li di an nou chante. Mezanmi chante ou wè n ap chante la a yo. Ha! Nou chante, Nou pran, li pran gita l, nou chante, nou priye. Yon sèl moman, poum! M pa janm tande chat ankò. Alelouya! Se pitit Bondye nou ye. Fò nou konn sa. Fò nou kenbe lafwa. Fò nou mache nan pawòl Bondye. Paske si nou pa mache nan pawòl Bondye, Bondye se zanmi nou l ye. Si nou pa konn yon zanmi, kouman pou nou fè kot al kot zanmi an pou nou mande l yon bagay? Bondye retire tout bagay. Silans! Silans! Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Alléluia. Sa nou bezwen ankò. Bondye delivre nou. Amen. Of course, apre sa, Jean-Claude ale, timoun pa kab al lekòl, tire, nou oblije tounen Kanada. Sa se te sezon pa nou. Kwè m te di nou depi kòmansman, pa janm gon tan Bondye bliye w. Bon, M pa bezwen manje pou kounye a, paske chak jou l ban m manje. Lè m rive Kanada, m te gen de valiz, twa timoun. M te vin fè yon katriyèm, men. Twa timoun, de valiz, san lajan, san anyen, dòmi kay moun. Bondye di, m ap pran swen nou. Nou ale kote leta, yo di nou, men sa pran bis, men sa n ap lwe yon kay pou ou, lè sa bagay la te bon. Men sa n ap lwe yon kay pou ou, m di bon, ban mwen yon semèn pou m jwenn yon travay. Nan yon semèn, Bondye ban m travay. Li pa janm kite m. Sezon m pa janm fini ak Bondye. Li pa janm di nou Pap gen pwoblèm li di nou lap avè nou. Se konsa bagay la ye. Si nou kwè nan Bondye, li di nou lap avè nou, se pou nou swiv li. Sezon an yo vini, se pou nou kenbe yo avèk lafwa. Sezon an yo pase, Pwoblèm yo vini, gon sezon, gon rezon pou chak sezon. Fò nou aprann pou nou konn kisa rezon an ye devan Letènèl. Eli se te yon òm de fwa, òm de priyè. Eli te gen fo pwofèt yo nan Baal yo, l t ap eseye detwi pou devan wa Ahab. Li te gen madanm ni yo rele Jezabèl ki t ap pwomote Baal yo. Moun sa yo te nan idolatri. E li fè anpil mirak. Li fè mirak avèk farin ak lwil li te bay vèv la. Li fè mirak lè pitit vèv la te malad, li kouche sou li, li geri l. Li konfwonte tout pwofèt Baal yo, li tiye 400. Ki sa k pase Eli k fè l pèdi kouraj? Jis yon ti pawòl Jezabèl voye di l. Mezanmi! Jezabèl di, Talè w a wè, m ap voye touye w. Ki sa k pase l? Sezon l chanje. Yon moun ki fin fè tout mirak sa yo, sezon l chanje. Lapè pran l, dekourajman, e li kouri l al nan yon kav. Yon nèg ki konn Bondye. Dèfwa dout rive, dèfwa doulè rive, dèfwa dekourajman rive. Kisa k nan lavi nou jodi a? Kisa k ap toumante nou jodi a? Nou konnen. konnen l, n ap priye. Paske Bondye nou an se yon Dye ki gran. Bondye nou an se yon Dye ki fò. Kisa l jwenn Eli? Evantyèlman, Bondye te pran l, chou, l ale avè l. Li pa kite l soufri. Bondye ranmase l kòm yon òm de fwa. Li ale avè l. Kote nou vle ale avèk Bondye? Èske nou vle Bondye pou pran pwoblèm nou? Èske nou vle Bondye pou degaje nou nan touman nou yo? Fò n pa dekouraje. Bondye gon yon pouvwa. Bondye gon yon sajès lakay li. Bondye kenbe nou nan feblès nou yo. Lè nou santi nou pa gen kouraj, se lè sa fòs Sentespri a antre nan nou menm. An nou kontinye glorifye non Bondye. An nou kontinye ba l glwa, louwanj. Menm lè nou santi bagay yo pa ale jan nou vle. Èske timoun nan yo y ap sèvi Bondye ansanm avè nou? Gen de fwa yo fè l, gen de fwa yo pa fè l. An nou priye pou yo. Pou yo sèvi Letènèl. Hein, pitit nou yo. Bondye se pa yon Dye ki fè erè non. Bondye pa gen okenn erè l fè. Se nou menm ki pa gen pasyans pou nou tann volonte li. Bondye te di disip la yo, kote fwa nou? Kote fwa nou? Si nou ap kite moun fè nou kriye, kote fwa nou? Bondye avèk nou. Amen. Pa kite bagay neye nou. Pa kite nou santi nou defè. Avèk Bondye n ap ganye. Amen. N ap ganye, n ap gen laviktwa. Amen. Paske s on Dye, li di w li tou pwisan. Frè m ak sè m yo, kenbe fò. Sezon an yo, yo vini. Lè chalè a vini, li cho. Lè ivè a vini, li di. Men Women 8 vèsè 28 di nou, Nous savons du reste que toutes choses, toutes choses, li pa di mwatye nan choz yo non, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Amen. Kisa n ap travèse jodi a? Lapè, maladi, separasyon, atak espirityèl, pèt despwa, finans, imigrasyon. Kisa n ap travèse jodi a? Moun nan yo sa pa ka fè pitit yo. M gen yon pitit la ki gen 42 zan ki pral fè surgery nan mwa nan mwa pwochen pou fibwòm. Èske l ap pral ka fè pitit? Letènèl. Letènèl konn tout bagay. Bondye nou an gen yon repons a tout bagay. Bondye nou an gen yon sezon nan tout tan. Sezon an ka bò isit, li ka bò isit, Letènèl nou an nan mitan. Menm si nou pa tande l, li la. Paske gen de fwa nou tande silans, nou panse l pa vivan. Letènèl nou an vivan. Li nan kontwòl. Bondye, tan Bondye a, se pa tan pa nou. An nou tann tan li. An nou mete konfyans nou nan li menm. An nou kenbe lafwa. Galat 6 vèsè 9 di nou, ne nous laissons de faire le bien, ne nous lassons de faire le bien. Car nous moissonnerons au temps convenable. Alelouya. Mèsi. Si nous ne relâchons pas. An nou kenbe. An nou priye. Amen. Mezanmi, m ap kite nou avèk yon ti kouplè chan. Ke Bondye kapab kontinye ede nou. Gade non, m santi m kontan lè w wè m vin isi a. Paske se la m jwenn lajwa. Se la m jwenn lagras. Pa kite bagay yo twouble nou. M konnen bagay yo di. M konnen gen moun, gen fanmi m ki nan Kènèt, ke yo rele nan biwo ofis depòtasyon deja. Bagay yo kòmanse. Men Letènèl nou an gran. Nan bonte li, Jezi vini pou rachte nanm mwen pa lagras. Ban m tanbou a, ban m tanbou a. Anba fon peche ak lawont. Konpasyon leve mwen. Alelouya. Nan tè danje, li soutni mwen. Ak men byen dous, li leve mwen. Sot nan nwasè, vin nan limyè. M ap adore, li leve mwen. Alelouya. Alelouya. Let the poor man say, I am rich in him. And let the lost man say, I am found in him.